Man, m ap pote w plent pou mèt asosi wi. Sa w gen w ap pote m plent pou mèt asosi a? E mwen k di l kale w wi. E papa w ki pase lòd e pa anyen w ap remèt. E pa anyen w ap remèt lekòl vina. Peye lekòl, peye leson pou granmesi. E se pa anyen m ba w fè nan yon kay. Ou pa ka remèt anyen lekòl la. Se pou, e pou l devore w a baton wi, se pou w aprann. Anvan e papa w ap joure, papa w ap di e kote m ou pran sòt, mwen menm m pa t janm konnen m te sòt lè m te lekòl. Bon mwen menm ki di m ap pote w plent, ou pa menm tann mwen pou m fin di sa m ap di a. Ou pa bezwen, se mwen k pase lòd. E sa m di, se mwen k pase lòd e pou l devore w a baton. Ebyen ou menm ki di, ou menm ki di pou l chanje lwil nan motè m nan? E de chantè pale. Kòman chanje lwil nan motè w la? Ebyen ou menm avèk papa m ki fè mèt asosi ap mande m fanm pou l ka fè m pase a? Kòman? M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bina, Bina, m konnen tifi nou ye nou rizèz, piga e paske w pa vle al nan leson ankò non Bina. Li di m sa, mèt asosi di konsa l ap chanje lwil nan motè m pou l ka fè m pase. Bina. E de chantè pale. M pa konprann li di konsa o pou m ansanm avè l l ap fè m pase. Bina w kwè e pa manti w fè? E pa manti non man, lè m di m di m ap di w sa, li di konsa l ap di konsa se manti m ap fè sou li. E vre l di m sa wi. Heheh bagay serye w Pa enmen, pa enmen de. ap di la Bina. Ou mèt mande timoun yo lè lekòl la lage a, kounye a nou tout ap soti, kounye a la li di konsa ou menm Bina rete. M bon se lòt bagay li pral di m. Bina ou kwè se bagay serye w ap. Se vre wi. Mande timoun yo si l pa di m mèt rete. Soti rive nan bout li pou l mande w fanm pou w pou l grese motè w. M pa peye asosi pou sa l ap fè a. Ah non Fò m tann kalabwa vin la. M pa pral nan lekòl sa ankò non, l ap mande m fanm. M pral kot, m ap tann kalabwa vin la pou m al, pou l al jwenn avèk asosi. Paske mwen menm si e mwen kale mwen menm, si e mwen kale, lè m rive mwen menm sa m ap regle nan lekòl sa, li p ap bon pou sa asosi. Pito m tann kalabwa vini pou m di l sa. Yon tenten. Paske jan m wè bagay la ye la, Manman pitit mare vant. Woy! Twonpèt la sone, gad on koze papa anmwe, mwen sa twonpèt la sone, men twonpèt la sone! Sa pase? Tande, sa genyen? O! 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 Se grenn nou gen nan. Pral gen zen nan vil la. O! Mezanmi sa pase? Se grenn nou gen nan. Se grenn nou gen nan. O! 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 Mezanmi! Mezanmi, mezanmi, ki koze sa, mezanmi? Ki koze sa? O! O! Zanmi m! O! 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 Se grenn nou gen. Otan, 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 otan. Hey! Otan, otan. Sa m gade non? Otan. Sa m genyen? Ah wi. Otan, otan. Hey, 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 gason, taisez-vous. Men sa k pase? S'il y a pas rien, pas rien dans la zone. John tou koupe sa. Senp, senp men pwofesè e mèt asosye. Kòman? Tande, tande, Titou, silans monchè, papa. Asosye, j'ai appris que tu as demandé ma fille, femme, hein, pour qu'elle couche avec toi. Asosye, quel est le droit? Quel droit que tu as? Pa fè moun anyen, baz. Mezanmi, tande, mezanmi, tande, kite, kite, kite m pale non, men. Ah, Titou, wi. Taisez-vous, taisez-vous. J'avais me fait, j'avais me fait pas. Kisa? J'avais me fait pas. Oh. Cet enfant, je fais repas, m pa fè l anyen. John, ann ale la, ann ale la. Ah, ah, C'est pour cela. Assosi, est-ce que c'est le mensonge que ma fille avait fait sur toi? Oui, il a fait ses mensonges parce que je ne suis pa konnen anyen. Paske kisa k pase, ti pitit la se yon ti pitit ki awogans. Lè l lekòl la, se bagay mouche l ap pale. Mwen menm m di m gen pou m ansanm avèk ou, pou m pote w plent, pou m di w konsa, fò w pale avèk manzè de prè ou de lwen, pou l pran direksyon lekòl, paske se gason k nan tèt li.